Èske w pare pou pale? Pale pou pale. San filtre, san frene. Pale pou pale. 6 kesyon, 6 kesyon. Di nou laverite jodi a. 6 kesyon, 6 kesyon. Pa gen kote pou kache la. 6 kesyon, 6 kesyon. Tout fanatik ap tann sa. 6 kesyon, 6 kesyon. E so boy DJ Rolinski man, jodi a la n avèk Medas TV, epi n avèk bon vye patnè nou la nan kay la la, so nou pral byen chill la, ou konprann, nou pral aprann konn kiyès ki DJ Rolinski an. 10 kesyon. Sa k kòmanse m nan domèn DJ a man, pou m byen di w, m se yon ti jèn man ki renmen mizik anpil man. M renmen tande mizik. So, m wè jan mouvman DJ a ye a, epi like, m just antre ladan l paske se yon bagay m renmen anpil li ye tou man, so. M pap ba w manti man, dancehall man, ou wè mizik sa yo, sa yo nan mizik ke m renmen anpil, m renmen tande mizik sa yo anpil, dancehall epi riddim tou. So m jwe yo anpil, epi m renmen yo tande yo anpil tou, ou konprann. M pap ba w manti, anpil defi, but m pa vrèman vle pale yo la non, paske li difisil anpil. N ap tounen sou sijè sa ankò. E sa se yon bèl kesyon wi, but m se youn nan DJ men lè m pral jwe men, m pa stil de DJ kòmsi ki pa di a ban m fout eseye fè yon playlist, ban m fè yon bagay. Like m gentan konnen, m konn sa m pral jwe depi m parèt, m fè l bobaw byen rapid. Ou konprann, konsa m jwe. E pou m byen di w, de sa ou di yo la, li fè sans. Teknikman epi sou feeling mwen tou. So m jwe an favè pèp lan, jan moun yo ap enjoy epi jan moun yo ap relax la, m lage l konsa bra, epi moun yo gentan konnen depi DJ Rolinski la tou, y ap jwenn vibe. A pou m byen di w men, m pral ba w 3 grenn la. E lòt grenn m p ap site, lòt moun m p ap site yo, pa paske m pa renmen nou non. E premye nèg la ki se NG Mix, dezyèm nèg la ki se Tony, epi Valmix. Sa yo danje, sa yo danje, m renmen anpil. DJ Valmix, sa yo frè m, m renmen w anpil cheri. E jan m defini yon bon DJ, pou m byen di w m ap defini tèt mwen menm, paske m kwè nan tèt mwen, m se yon bon DJ, epi pou m di tou, m renmen tou lè nèg yo ap jwe tou men, gen yon pakèt nèg lè y ap jwe men ki fò men, nèg ki fè bon tranzisyon yo, nèg sa yo, m renmen nèg sa yo, so. E diferans lan, diferans lan, m panse sa m ka di men, lè m ap jwe yon kote, tout moun wè l epi nou konprann li tou, but m mèt di w diferans lan e dwèt mwen li ye. Konprann? Dwèt mwen li ye. Konprann? That's it, dwèt mwen li ye. Konsèy mwen pou yon ti jèn ki vle vin DJ jounen jodi an la, so focus man, travay e fè anpil practice, epi aprann konn mizik, epi aprann konn ton mizik yo tou mesye. Gon bagay kòmsi like dancehall ret dancehall, riddim ret riddim. Lè n ap jwe pou n byen fè set yo byen, epi that's it. Ou konprann? DJ Rolinski. Yeah, so nou pral fini emisyon la, m ap salye men, yon moun ki chè pou mwen anpil, ki se manman m men, ay sous lavi m, ou konprann? E Roseline chérie, I love you. E bon vye patnè. Èske w pare pou pale? Pale pou pale. San filtre, san frene. Pale pou pale. 6 kesyon, 6 kesyon. Di nou laverite jodi a. 6 kesyon, 6 kesyon. Pa gen kote pou kache la. 6 kesyon, 6 kesyon. Tout fanatik ap tann sa. 6 kesyon, 6 kesyon. Si je crois avec vos rythmes. Si je crois avec vos rythmes.